De bagay poko janm repete pyès gason ke w renmen. Si w renmen nèg la pou de bon, ou anvi al lwen avè l, ou wè nan li papa pitit ou mari w, pa janm di l bagay sa yo. Bagay sa yo gason pa janm bliye yo. Non sèlman gason pa janm bliye yo, lè w di yon nèg bagay sa, li pap janm renmen w menm jan. Premye bagay la se kisa ke li? M te jwenn pi bon pase w, m kite yo pou m vin avè w. Ya kite nan kòmantè pou di si e manti ke m ap fè. Bon, imedyatman w di yon gason bagay sa, ou afekte ego l. Ou kraze ego nèg la. Ou kraze pouvwa gason l. Ou kraze moun li ye. E li pap janm bliye sa. E ou menm tou ou redwi, ou desann valè w, ou kraze valè w. Paske gen anpil nan nou menm ki pa janm dakò sa oubyen admèt sa, konprann sa. Lè w pran yon nèg, oubyen w pran yon fanm, se stati w fanm nan ye. Se pwofil ou fanm nan ye tou. Si w parèt lèd, li lèd otomatik. Ou pa t konn sa? Si w parèt pwòp tou, li pwòp otomatik tou. Lè w gen mari w oubyen mennaj ou, ke w wè lavi w ansanm avè l, w ap desann valè l pou montre gen pi bon pase l, ou te kontre pi bon pase l, ou konnen gen pi bon pase l, e w yon salopri w ye. Kounya la, w al chache, yo voye w al nan yon panye zaboka, ou wè pi bon grenn zaboka ki parèt pi rèk, pi byen mi, ou kite w al pran yon pouri. Yon salòp ou ye. Otomatikman ou desann tèt ou, ou desann valè w, ou afekte nèg la. E ou mèt kwè m nèg sa, chak tan, menm si w ta fè nenpòt sa pou fè an, sa rete grave nan tèt li. Ke li redwi pou ou. Si w bezwen rann yon nèg akwoche ansanm avè w, pa afekte ego l. Lè m ap di pa afekte ego l lan, pa kite pou l fè w fè tenten non. Pa montre nèg la kòmsi li pa anyen pou ou. Li jis yon ti miniskil. Depi nèg la santi pouvwa gason li afekte ansanm avè w, li redwi ak yon virgil devan w. Nèg sa a ka renmen tout lòt fanm, fou pou tout lòt fanm, sèlman pou ou. Pa fè erè sa. Dezyèm erè ke anpil majorite fanm fè, se lè w di nèg lan pa itil ou anyen, li pa janm fè anyen pou ou. E gen anpil nan nou menm ki tèlman engra, nèg la pran nou ak pitit ki pa menm pitit pa l. Pou w kanpe devan nèg sa ou di l pa janm fè anyen pou ou. Tandike l bon avè pitit li, bay pitit la ak de nesans, li peye lekòl pou li, li pa janm fè anyen pou ou. Dèfwa wi, petèt sa ke w t ap atann nan, oubyen sa ke w konnen nèg la ka fè an, li poko fè l oubyen li pa fè l, gen lòt fason pou challenge l, gen lòt fason pou booste l, gen lòt fason pou pouse l. Mwen di nou sa tout tan, ke w genyen de zam ke ou pa bezwen menm nan plenyen, nan pale, pou tout sa w jwenn pou jwenn nan relasyon nan. Ba wi. Tan pou w ap itilize de mo blesan, tan pou w ap itilize de pistolè pou tire flèch. Sa yo p ap itil ou mèrd, yo p ap itil ou anyen. Pa repete moun sa. Gason pa janm bliye bagay sa. E sa fè w ap wè gen anpil nan yo menm tout tan k ap di, a jan fanm engra, ou pa janm fè anyen pou yo, tout sa. Depi nèg lan wè ke li pa janm, pa gen anyen ke l fè ki gen valè, li pa janm fè anyen pou ou, sa stop li goumen pou l montre w sa l ka fè, kòman pou l fè enpak sou ou, kòman pou l, kòmsi, pou l siprann ou. Aprann bay, le peu ke w wè l ap montre an, ba l valè. Le peu ke w wè l ap montre an, montre sa gen enpòtans pou ou. Montre l ke nenpòt ti detay ke l fè rive sou ou, sa rive gran sou ou. Ou ka bezwen plis wi, men gen lòt fason pou chache plis lan. Pa minimize, pa redwi moun nan. Fè l santi ke l pa anyen, gen pi bon pase l. W ap desann valè tèt ou, e anplis de sa, sa ap afekte relasyon pa w. Sa ap stop moun nan sou sa l ta sipoze goumen pou ou. Paske l konnen w se yon engra, ou pa janm kontante a anyen, ou ensasyab. E sa p ap mennen relasyon nil pa. Si w renmen yon nèg pou de bon, ou vle nèg la marye avè w, oubyen nèg la bati kay pou ou, oubyen nèg la fè bagay ekstraòdinè pou ou, se bay efò l, chak grenn ti detay ke l fè, enpòtans. Ou pran montre l ke w konprann sakrifis li. Pa repete m tenten sa. Ou te jwenn pi bon pase l, ou chaje machin dèyè nòs ou. Kwedek, pa repete tenten sa. Gason pa janm bliye bagay sa. E se sa menm ki fè ke ou konn gen yon nèg, ou wè nèg la prèt a fè tou pou ou, nèg la renmen w, nèg la sesi pou ou. Epi vin rive nan wout, ou wè nèg sa va pete ba w santi menm. Menm si ou ta ranmase pakèt ou ale, li pa fè w, li pa ni cho ni frèt. Ou menm ki pa bliye l'amour évapore. Menm moun sa ou wè k ap kraze brize tèlman l renmen w nan, yon jou gen dwa ap chache lanmou w pa jwenn li. Bat pou w kreye lyen ansanm avèk moun nan, tanpri w ape veye lyon ki anndan l, w ape veye sa k pi lèd andedan l. Pa repete de bagay sa yo jamè avèk kenn moun ki enpòtan pou ou. Pataje ti videyo Bòlva.